Ayiti divòse avèk lapè. Kounye a, se inimitye, malis, vyolans, destriksyon k ap mennen. Ayiti transfòme an eta de gè. Si te gen Leta, nou t ap viv nan stabilite. Men, kòm pa gen Leta, se dezòd k ap fèt nan tout ti kwen nan peyi a. Lavi moun pa asire. Byen moun lage pou piyay. Gen moun ki di yo lage nou nan pwoblèm pou 100 tan. Gen lòt moun ki di nou nan pwoblèm pou 200 zan. Se mons nou te kreye yo ki koz pwoblèm sa yo. Se mons nou te kreye yo ki kite pwoblèm sa yo pou nou. Premye gwoup mons lan vini ak kidnaping. Dezyèm gwoup mons lan enstitisyonalize kidnaping. Premye gwoup mons lan kreye bandi. Dezyèm gwoup mons lan legalize bandi. De gwoup mons sa yo kraze fòs piblik la. De gwoup mons sa yo demoli peyi a pyès pa pyès. Fanatik de gwoup mons sa yo toujou ap inosante yo. Yo toujou dispoze e disponib pou defann mons sa yo. Men yo poko pare pou defann Ayiti. Si nou pa met tèt ansanm pou nou rele chalbare dèyè tout mons nou yo, nou fenk kare nan pwoblèm.